Medam, fò kanpe, fò kanpe. Poutèt sa m rayi kouri avèk moun ki gwo. E a vre? Wè. Men pa degaje nou menm non. Bonjou medam. Bonjou. Bonjou. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou anfòm. Mwen vin anonse nou bòn nouvèl la. Jezi Kris revyen byento. Ou panse se yon bagay serye l ap di wi. Ann ale Babara. Ou rete? Sabrina, Babara, vini non, se yon bagay serye l ap di. Sa k gen Fabine? Ou wè m sot kouri la, ou panse m gentan pèdi? Sa k pase? Men non, se yon bagay serye l ap di. Fòk nou tande, l ap bon pou nou. Men ann koute. Jezi Kris vle nou fè pati moun l ap retounen vin chèche yo. Li renmen nou. Poukisa n ap meprize pawòl la konsa? Medam, lòtrejou, pastè legliz li a, li bat madanm li byen bat, li lopital l ap pran swen. Talè, sa w di la? Se serye? Ou pa t konn sa? Men, èske se vre sa nou di an vrèman? Mesye a la, si l vle li ka ba w verite. Dayè, madan pastè a lage lapolis dèyè l. Li nan mawon kounye a. Hum! Talè, epi tou, sa nou rete ap fè la a? Oh, se ou k konnen. Wi, vin ale, vin ale, vin ale. Han! Oh! Ou wè sa pastè a koz? Gad yon mepri l fè m pran. Si se konsa m ap tou bay vag wi, m ap chite, pa gen lespwa. An palan de sa. Sa k gen ankò manman? Ou pa janm di m si w gen mennaj. Oh Bondye. Kote m jwenn mennaj sa? Hum! Kwè m kwè w. Poukisa? Poukisa m ap ba w manti sa la? Tankou ou menm, w a di m ou pa gen mennaj tou menm? Non, m pa gen Fadou. Kwa? Bagay tout bon di la. Antouka, n ap tann jou pa nou an. Wi, se sa. Enben, oblije. Men ou menm m p ap pran nan men w non. Ni ou menm tou, wi. Cheri franchman, depi lè w fin antre nan lavi m nan, se kòmsi yon lòt bagay. W ap fè m yon lòt lanmou baby. E vre boo? Ah wi trezò. Waw, ou fè m renmen w plis sa bèl ti Oh cheri. Papi, m pa konn sa k fè sa. A chak fwa m ap dòmi, m tèlman ap panse avè w, se yon bagay grav. Mwen osi cheri. Waw cheri. Kote w te ye dat sa cheri? Papi, e ou, kote w te ye tou? Ah cheri. M t atè a baby. M t atè a. Santi w chè? Cheri, se pa pase m. Wè, a chak fwa nou pase yon ti moman ansanm, se kòmsi m ap reviv. Bonswa mesye dam. Oh, mèsi. Bonswa. Gen pou nou. Salut. Mwen di, sa e mennaj ou men. Ti bagay mwen. Bon patnè pa m ou pa janm fè m fè konesans mwen mennaj ou men. Ah, ou konnen nèg pa t tèlman gen tan bay, pa t gen tan pou sa. Matmwazèl non pa m se Bendjile. Ah, non pa m se Mama. Anchante Mama. Oh, avèk plezi. Eskize m si m deranje nou. Ah non, rete kyèt, baby. Master Dji, m bezwen w pi la. Sa k pase kolonn, pale avè m non. Bon kolonn, ou konn se patnè pa m ou ye men, m gentan tcheke w nan baz la la men, m ba w men. M gen yon bagay pou m esplike w. Sa k genyen menm? Ki trè enpòtan wi men. Èske w konn Fabine men? An, Fabine? Ti grimèl la? Egzakteman patnè m. Yo, manzè vrèman nan sans mwen men. E vre men? Yo, mwen vrèman renmen manzè wi men. Yo, m toujou wè manzè ap pase lòt bò a men, devan baz la men. M vle kanpe manzè men, men manzè pa an jan banm bo men, sa banm sa, manzè pa banm bo. Yo, ou konn se patnè pa m ye men, m bezwen bakòp nan men w men pou m ka rive sou manzè men. E vre? Wi men, ou konn se patnè pa m ye, ou pa ka ede m men. An ok, antouka brother, patnè pa m ou ye, m ap jere w brother. M ap fè ti moman sa madanm mwen la. W ap tcheke m yon lòt lè. M konte sou ou wi men. Pa gen pwoblèm, tout bagay. Matmwazèl! Mama, jere misye pou mwen, se yon nèg ki renmen love wi. Ah, m ap jere l, mwen menm tou. Kenbe l konsa, kenbe l konsa. M wè sa, m wè sa, paske m t ap swiv nou lòt bò a talè. Ok, dakò. Cheri, Ah, apa l di pou m jere w. Bon, m renmen w, papi. Si m pa t renmen w, nou pa t ap ansanm. M ap jere w, papi. Sa w se. Ah, Teresa. Se pa m pa janm wè sè Rita ankò. Mwen menm tou m pa wè l non, m pa konn sa k pase. Bon, jan m wè l la la, sanble li kite legliz wi. Genlè sa. M pa fè l konfyans menm nan levanjil la. Men l ap vini. Emily, Miyou, kòman nou ye? Nou byen wi sè m nan, e ou menm? Sè Ermita, jan vizaj ou tris konsa, gen yon gran pwoblèm? Ah, kòmsi w te konn Emily. M sot pran yon sèl wont la. Ki wont? Mwen sot evanjelize anpe ti medam la, yo kòmanse met nan bòl mwen. O, pastè legliz mwen an bat madanm ni, madanm ni byen mal lopital. A, yo pa bay pawòl ankourajman menm. Genlè m ap bay vag. Si nou konnen m bay vag, nou mèt konnen e pou sa, paske m pa ka nan yon legliz pou pastè ap bat madanm ni. Ki legliz sa ye la? Tèt chaje. Ooh sè Mita, li lè li tan pou te kite legliz sa. Pastè sa pou kòl li tèt anba. Ann ale timoun. Bendji gwo lyon. Men sa va nan moman la, m pa menm yon chat. Master G, mèt flo a. Yo di m e bagay DJ sèlman w ap regle nèt. Ah, ou konnen bagay DJ a ou fè. Bagay DJ sèlman? Yeah man, ou konnen depi yon nèg DJ fanm yo ap kouvri l. Lòt jou m wè misye k ap defile avan ti fanm mèt la. Men ti fanm nan mèt la, ti bagay, ti bagay, ti bagay. Men monchè, m ba w respè papa. DJ a kòmanse ap mache. Sa vle di nan baz la la, se mwen menm avè w ki pa gen fanm, Master G la. Nou menm ki soso. Non monchè, mwen m pa soso non, m dwa poko deside, m poko jwenn pa m nan. Men mwen m soso, m soso poko gen. Pa ban nou manti mesye, moman la, si gon nèg k ap byen pase, e pa lòt ke Master G non. Ti bagay, bèl ti plezi. M ba w devan. Wè m gon ti grenn nan menm, se waw, son ti diri san pay. Yo menm bèl mesye. Mwen, byento la, byento la, fò m soti nan soso yo menm. Kilè w ap soti nan soso? Mwen, m konnen mwen m son nèg ki toujou poze menn. M son nèg ki klasik. Bon nou konn sa. Mwen m pa twò prese. M jis ap tann grenn pa m nan, m pa vle nan fè pasi pala. So, m plis anvi jwenn pa m nan pèsonèl epi m rete avè l, m konnen ti kè m piti. Yo, nan moman la mèt la, medam yo zuzu, yo zizi. Ou pa anvi rive sou medam yo non, medam yo ka pran ralo pou vin sou ou. Epi ou pa genyen. Non, non, mwen m gen dwa poko jwenn moun pa m nan. M poko jwenn moun pa m nan. Apre di sa konsa, misye gen lè gon plan, misye gen rèv wi. Antouka misye, m pa konnen si n ap rete la n ap pale, mwen menm m ap lase bòt mwen papa. M te kontan avè nou nan baz la mesye. Non monchè, m te kontan avè nou nan baz la. Ya, tchaw. Bon m di w, e misye. Tankou misye, misye ap gen fanm? M pa konn si misye ap gen fanm non, m pa nan plan nèg la mèt la. On nèg, tout bagay nèt, al nan mache a se li menm, fè manje a se li menm, lave a se li menm. Ou panse nèg sa pral enterese a fanm? Nèg sa ka toujou gen fanm wi mèt la. L ap ede madanm li, wè sa m di w la. M pa kwè nan bagay sa, nèg sa pa. Non, sa pa vle di dèske on nèg ka fè tout travay pou l pa gen fanm. Men pa gen pwoblèm non papa, mèt kite m nan baz la la mwen ye. Men pa gen cho non papa, m ap rete nan. Kèt mesye! Dat Bendji dwe m kòb mwen, misye pako vle ban m kòb la toujou non. Sa m ta fè la?